Salut, yon gran salitasyon pou tout moun ki ap swiv nou nan lè sa. An dotre tèm, bonswa entènèt, bonswa Facebook, bonswa YouTube, bonswa rezo sosyo a, chak grenn moun k ap swiv nou sou kèlkeswa rezo ou kèlkeswa mwayen ki ap swiv nou atravè entènèt la e ki ap gade videyo sa nan lè sa. Alò, non pa nou se Pierre Saint Mélody, apot levanjil la e mesaje a. Kòm nou konnen l deja, dirijan legliz kretyèn Etwal Briyan di Maten e dirijan gwoup kretyèn Etwal Briyan di Maten e dirijan e fondatè paj Pastè Pierre Saint Mélody e legliz kretyèn Etwal Briyan di Maten sou Facebook. Alò, nou, avan ke ou tande videyo ou gade ankò videyo sa, m ap envite w, chak grenn moun k ap swiv nou, sipòte travay sa k ap fèt la, paske n ap fè yon travay pou Lesenyè. Avan solèy la kouche, nan kominote evanjelik la, n ap fè yon travay espesyal pou ou menm, pou fanmi w, pou zanmi w, pou kapab sove nanm ou. Paske manda nou se ale fè de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. E maten an, aprèmidi a oubyen aswè a nan lè sa, e kèlkeswa lè ke w ap gade videyo sa, e aprèmidi ou nan lè sa, sijè ke m ta renmen pataje avèk ou konsènan pawòl Bondye a se Ebre chapitre 11 vèsè premye. Kisa li di? Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Lè ou di ou gen konfyans nan Bondye, sa vle di ou sèten, ou gen konviksyon bagay moun pa ka wè ak je yo, li egziste tout bon vre. An kèlke mo, kisa lafwa ye? Kòman pou gen lafwa? E kilè ou gen lafwa? Men byeneme, kisa lafwa ye? Tankou vèsè a defini l, lafwa se kwayans, se konfyans. La, alò, kisa lafwa an Dye? Lafwa an Dye se kwayans, se konfyans. Konfyans, sa vle di ou sèten, ou kwè, ou gen konviksyon an Dye, ou konnen sa ke Dye di l ap fèt la, l ap fèt tout bon vre. Ou konnen tout sa bon, ou konnen depi Bondye di yon bagay, sa l di a l ap fèt. Sa vle di ou kwè. Lafwa vle di ou kwè. Kilè ou kwè nan yon bagay, se lè ke ou fè bagay la konfyans. Kilè ou fè bagay la konfyans, se lòske ou lage w nan men l, ou lage tout ou menm nan men l, epi pou l mennen w jan l vle. Tout sa bagay la di w, ou obeyi l paske ou fè li konfyans. Fè yon bagay konfyans oubyen fè yon moun konfyans oubyen fè Bondye konfyans, sa vle di ou lage w nan men Bondye pou l mennen w kote l vle. Kèlkeswa sa l di w, ou kwè l ap fèt paske ou fè Bondye konfyans. Mentnan, kilè ou gen konfyans nan Bondye? Lè ou gen konfyans nan Bondye, se lòske ou fè, kèlkeswa sa k genyen, kèlkeswa sikonstans lan, ou lage w nan men Bondye. Sa se lè lòske ou gen konfyans nan Bondye. Lè w gen konfyans nan Bondye, se lòske eprèv yo vini, tribilasyon yo vini, pwoblèm yo vini, ebyen anndan pwoblèm yo, ou fè Letènèl konfyans. Ou kwè nan Bondye, se sèl li menm ki ka delivre w, e se sèl li menm ki ap delivre w. Sa vle di, la ou gen konfyans, se lòske, se lè sa ou gen konfyans an Bondye, nan Bondye, ou an Letènèl dèzame. Menm jan nou te gen Abraram ki te gen konfyans nan Bondye, li te moutre Bondye l gen konfyans. Kilè Abraram te gen konfyans nan Bondye? Se paske Abraram te kite lakay papa li, epi l te swiv mezi, li te swiv volonte Bondye, pawòl Bondye, pou l te ale nan tè nan pwomès la ki se Kanaran. E lòske Abraram rive Kanaran, epi sètènman, Abraram, Bondye pral fè yon lòt pwomès avèk Abraram, se ankò atravè Izarak. Li pral di Abraram, m ap beni w. Si ke w ban m Izarak kòm sakrifis, enben, m ap fè, men sa m ap fè pou ou menm. E sètènman, Abraram pwouve konfyans li an Letènèl, li ofri Bondye Izarak an sakrifis. E sètènman, piske Abraram te fè Bondye konfyans, se Bondye ki bay, si Bondye vle ke l pran, enben, atravè sa, Dye rele Abraram pè de lafwa. Sa vle di, Abraram vin rele papa de lafwa paske konfyans li nan Bondye fè ke li, jodi a, li vin devni pè yon grand nasyon. Ebyen, sa se lè, lòske ou gen konfyans nan Bondye, se lòske nan eprèv yo, nan tribilasyon yo, ou pa rele manman, ou pa rele papa, ou pa rele fanmi, ou pa rele zanmi, men ou rele Letènèl dèzame, lè sa ou gen konfyans nan Bondye. Kilè ou gen konfyans nan Bondye? Se lòske nan nenpòt sikonstans, moun sèlman ou gen kòm sovè, kòm jij, kòm mèt ou, se sèlman Letènèl dèzame ou fè konfyans, ki se sèlman le Rwa de rwa, le Chèf dè chèf, le Tou pwisan, ki se Jezikri de Nazarèt. Kò lè w fè Bondye konfyans, ebyen, lè sa a, tout bagay yo, yo posib. Paske l di, ak Jezi, anyen pa enposib. Mentnan, annou gade yon bagay.